Yo, sa w konnen, man, a gen la, man. Pa gen kontwòl ou, non. Yo, m gon kouzen m ki vin la, man. Men misye tèlman ban m pwoblèm, baz. Kòman sa, kòman sa? Yo, pa gen anyen w met anndan, men misye p ap gaspiye l non, papa. Eben, e nòt pou mete ba preskripsyon nèg la, men. Kòm misye ap soti, kòm misye ap vin la, m ap tann li vini, men. M ap tann li vini pou m ka prezante w li, baz. An wè, men misye ap vini, men. Bonswa, wi. Kòman, a genyen, frè? Ou fè tout bagay anndan, men. Li pwòpte. Non, men se konsa misye ye, men. Li pwòpte. M te lave vèso. Ok, m te kite yon pen anndan, sa w fè a pen an? Ah, m te manje li. Ou manje nan pen an? Wi, m te manje li. Pandan m t al nan chanm ou an, m pa t konn anyen pou m te fè avè l. Pandan m t al nan chanm ou an, m wè yon ti bagay ki sou tèt kabann ou an. Bagay sou tèt kabann nan non men. Yon ti bagay ki nan yon ti boutèy. Kisa l ye la? Ti Jan! Yon ti boutèy konsa. Yon ti boutèy tou piti. M pa konnen, m te koupe pen an, m vide l ladan l. Wè la! Ou pou kò w. Lè m manje, m wè l gen yon vye gou. Oh! Yon vye gou rak. Kèt. Se gaspiye sòs pwa m nan wi. Oh! Mezanmi gade yon krim! Mezanmi nou pa kapab ankò, nou pa kapab. Fò w pa ta gen pitit, menm si w pa ta gen pitit mezanmi, se pou kè w ap rache.